Hey guys! Byenvini sou chanèl Konesans Zoom nan. Jodi a nou kontan pou n la avèk ou e n kontan pou n pote nouvo videyo sa pou ou. Jodi a nou pral pale de yon bagay ki vrèman enteresan avèk ou, nou pral pale sou ti bebe yo. Gen yon bagay ni manman, ni papa, ni frè, ni sè, ni vwazinaj yo souvan renmen fè, ki se lè timoun nan fèk fèt, yo bo l sou bouch. Men èske w janm poze tèt ou kesyon, èske sa bon? Èske sa pap bay timoun nan pwoblèm? Ebyen jodi a nan videyo sa, ou pral aprann tout bagay sa yo avèk nou. N ap raple w, si w fèk vin sou chanèl sa, ou sou chanèl Konesans Zoom nan. Yon chanèl ki la pou l pale w de tout sa ki gen rapò avèk sante w. Men n ap mande w tou, si w fèk vin sou chanèl sa, tanpri, abòne avèk nou e aktive ti klòch la pou w pa rate pyès nan videyo nou yo. E si w se fidèl abòne nou, n ap di w mèsi e pataje videyo sa pou nou, tanpri souple. Ret konekte, nou pral kòmanse. Anpil manman ak papa, konsa tou frè avèk sè, yo konn bo ti bebe yo sou bouch. Yo di ke se yon sin ki pwouve ke y ap bay timoun sa afeksyon. Sepandan, èske li posib pou w bo yon ti bebe sou bouch? Ebyen jodi a, nou pote kèk rezon ki fè ou dwe sispann avèk bagay sa a. Sou bagay bo ti bebe sou bouch sa, gen anpil ekspè ki pale de yo. Se sa k fè jodi a, nou pral wè kisa kèk ekspè di de bagay sa a. Si nou pran an kont pwen de vi fizik, bo yon ti bebe sou bouch, li pa ijyèn. Poukisa? An premye lye, ou dwe konnen ke ak yon ti gout krache, anpil enfeksyon ka transmèt, ki soti nan grip mononikleyoz oswa maladi bo, ki soti nan mononikleyoz oubyen maladi bo, pou n ta pran sa yo kòm egzanp. Lè w ap pran sistèm iminitè ti bebe a, se pa menm bagay li ye avèk sistèm iminitè yon granmoun. Espesyalman si li pa resevwa antikò nan lèt bebe. Li ta pi preferab pou w evite bo ti bebe sa a sou bouch. Konsa tou, gen anpil maladi ke ti bebe a ka pran nan bo li. Pa egzanp, ti bebe a ka pran èpès. Aparamman, si yon moun ta gen viris èpès senp lan, epi l ta al bo yon ti bebe, sa w tande a, ti bebe sa a li menm li ka tou pran viris sa. Viris èpès senp lan, se yon viris ki responsab maleng oswa blesi sou bouch la. Konsa tou l konn parèt nan figi, men kay granmoun yo, li pa tèlman parèt. Sa vin fè li trè danjre pou ti bebe ki fèk fèt yo e pou chak grenn timoun ki gen yon sistèm iminitè ki trè fèb. Èpès senp lan se yon viris ki transmèt pa vwa dirèk. Gen moun ki san sentom, ki pa janm soufri de kenn blesi, ak lòt moun tou ki gen maladi ilsè tou pre zòn kote ke yo te enfekte a de tanzantan. Yon bo ka pwovoke kari dantè, sa vle di dan pouri. Jeneralman, bo yo konn akonpanye pa kracha. Epi li jisteman transmèt de paran a ti bebe a ki ka pwovoke yon risk pou sante ti bebe a. Epi tou li ka transmèt de bakteri tankou streptokòk mitan, yonn nan bakteri prensipal ki lakòz dan pouri. Ti bebe a ka pran grip. Grip se yon enfeksyon viral ki transmèt jeneralman de yon moun avèk yon lòt moun. Li sitou karakterize pa yon gòj fè mal, pa tous, etènyeman, konjesyon nan nen ak lafyèv. Lakay granmoun yo, li jeneralman ale de yon semèn a 10 jou. Sepandan, OMS ki se Òganizasyon Mondyal de la Sante, li di ke yon grip ki senp nan jèn timoun yo, plis ankò moun ki afekte pa lòt pwoblèm medikal, ka vin mennen yon konplikasyon ki vrèman grav, k ap soti de nemoni jiska lamò. Sonje sa byen, ti bebe w la, li pa gen yon sistèm iminitè ki byen devlope. Se sa k fè, li vin plis vilnerab nan premye mwa ke l ap viv yo. Bo sou bouch la tou ka fè gwo enpak sou timoun yo pandan ke y ap grandi. Lè timoun nan kòmanse ap grandi epi l kòmanse ap konpare tèt li avèk sosyete a, timoun nan pral kòmanse reyalize ke bo sou bouch la vin rive yon bagay ki entim. Sa vle di, se jeneralman yon moun ki gen yon relasyon entim avèk yon lòt moun. Se pou sa, gen kèk ekspè ki di ke bo ti bebe a sou bouch la, lè ti bebe a kòmanse grandi, li pral vin santi li kòmanse pèdi wòl li. Sepandan, si fanmi an gen abitid ap bo nen a lòt sou bouch, kote ke ou pral vin jwenn frè avèk sè k ap bo sou bouch, kote ke w ap vin jwenn menm zanmi pwòch ap bo lòt zanmi sou bouch, la timoun nan pral vin wè ke sa se yon bagay ki natirèl si l bo sou bouch. Nan ka sa tou, ou pral oblije aprann timoun nan konnen kiyès pou l bo avèk kiyès pou l pa bo. E lè konsa, timoun nan pral vin nan yon dilèm. Sosyete pa nou an, se yon sosyete ki vrèman difisil. Se sa k fè, ou menm ki se paran, m ap konseye w pa bo timoun ou sou bouch. Sitou ankò lè timoun nan fèk ap grandi, pa egzanp lè timoun nan kòmanse nan 4, 5 an, pa bo l sou bouch. Gen abitid kòmanse pa ba li. Paske w ap wè jeneralman, lè w gen abitid bo timoun nan sou bouch, lè w parèt avèk yon zanmi, si w al di entèl, bo entèl, w ap wè jeneralman l ale pou l al bo moun nan sou bouch. E sa li menm, ou kap remake ke nan tout sa m sot di yo la, valè bagay ke timoun nan ka pran nan zanmi w lan. Kidonk, m ap ankouraje nou, sispann avèk bo timoun yo sou bouch la. Paske yo ka vin devlope yon bann relasyon, konsa tou, yo ka vin devlope yon bann santiman. Epi tou m ap ankouraje w, tout sa ou pa vle pou timoun ou fè, se ou menm ki pou aprann li pa fè yo. Si ou pa vle pou pi devan pou l ap bo avèk kenenpòt moun, se ou menm ki pou dakò pou aprann li pou l pa bo sou bouch. Lè yon moun ap bo yon moun, fè l bo l bonjou. E sa li menm, l ap toujou ede timoun nan tout kote l pase. Konsèy sa yo nou sot ba ou a, se son de konsèy ki vrèman enpòtan. Se sa k fè n ap mande w, tanpri, mete yo an pratik pou nou ka leve timoun yo pi byen. E konsa, n ava gen yon sosyete ki kòmanse modèl. Nou di mèsi avè w ki t ap gade videyo sa, e nou swete ke videyo sa te itil ou nan yon fason oubyen yon lòt. N ap toujou raple w sa ou sou chanèl Konesans Zoom nan, yon chanèl ki la pou pale w de tout sa ki gen rapò avèk sante w. Men n ap toujou raple w tou, si w poko abòne avèk nou, tanpri, abòne avèk nou e aktive ti klòch la pou w pa rate pyès nan videyo nou yo. Si w gen yon kesyon oubyen yon sijesyon, kite l pou nou nan yon kòmantè e n ap reponn yo tout. Jodi a n te kontan pou nou avèk ou. Mèsi anpil. M ale. N ap rewè nan yon lòt videyo.